Ebyen, aprè yon ti tan, gwo kouri pete nan manifestasyon an, kote mesye yo pete batay, lapolis debake, lapolis ap tire gaz, m pa ba w manti, Top 20 li menm li pran gaz, katouch ap pete, epi genyen moun ki te nan manifestasyon an ki tonbe ap voye wòch sou lapolis. E se sa, jan n ap wè l la. Anpil moun ap tonbe, leve, kouri, anpil kouri. E Top 26 te kouri tou wi. M pap ba w manti non, m te kouri. Paske te gen gaz ki t ap bay e m pran nan gaz. E m pran nan gaz, men nou te fè rezistans paske nou t ap bezwen imaj. E nou t ap chèche pwoteksyon bò kote tèt nou. Ansanm jounalis yo, nou te toujou rete pou n te kapab genyen imaj jounen an. Ebyen, se konsa lari Pòdepè te ye aprè, wè la. Men wòch dèyè idmo yo. Anpil wòch t ap tire, anpil moun t ap kouri, idmo t ap pwogrese rive nan kafou BNC a. E se la mesye yo vin estasyone yo pou te kapab dispèse foul la. Gen bal ki tire, gen idmo ki pran kout wòch, moun pran gaz, jan m di nou an, Top 20 li menm li pran anpil gaz Pòdepè jodi madi 25 novanm 2025 lan. Men n ap pran gaz, n ap pran imaj. N ap pran gaz, n ap pran imaj. Se veritab misyon ke n genyen antanke jounalis. Fò ke ou vini avèk imaj la kanbyen menm, kèlkeswa bal t ap pete, kèlkeswa sa k ta genyen nan lari a, fò w ta kapab vini avèk imaj. Ebyen se konsa figi Pòdepè li menm li ye nan moman, paske mesye te rive devan BNC a, te gen leve kouri, kou altèkasyon antre lapolis ansanm avèk manifestan yo. E vwala, la m kòmanse pran moto m pou m kite Pòdepè pou m ale, e n ap wè sa la, e gade figi lari Pòdepè jodi madi a, kote mesye yo, e m kwaze avèk polisye yo, se nan machin sa, yo ta prale lopital la, lopital leta Imakile a, ansanm avèk polisye ki pran kout wòch nan kout wòch ki t ap voye antre manifestan yo ki t ap voye sou idmo yo, e idmo yo menm ki t ap tire gaz. E konsa sa te ye nan vil Pòdepè.